espere nou anfòm pa la gras de Dye. Jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou nou. Jis avan mwen kòmanse, m ap pran le swen, le tan pou m salye tout ansyen abòne mwen yo e tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm ki poko pataje videyo m yo pou fè yon lòt moun jwenn li, m ap mande w pa neglije fè sa. Ou p ap regrèt paske Lindia pote bèl bèl bagay pou nou. L ap pote pi bèl bagay pou nou. Paske tout sa w wè l pote, li panse pou l pote l pou nou. Se sa li fè lakay li, li pote pou nou. Ok? Ou menm ki gen kap jodi a, ou pral elimine kap nan cheve w. Ou menm ki gen manjezon nan tèt ou, ki ap grate tout jounen, ki gen gwo plak blanch yo, ou pral elimine sa nan yon ti tan. Ok? Kisa n ap bezwen pou kap la? N ap bezwen vinagre de maçã, ki se vinèg pòm, ok, vinaigre de pomme. M kwè n ap jwenn li nan tout sipèmache ou menm ki Brezil w ap jwenn li nan tout makèt yo, ok, w ap jwenn li, men ni, wè li, men li gen desen pòm nan sou li, wè li. Gade l byen, li gen desen pòm nan sou li. Avèk li, w ap gen rezilta. Kisa l ye? Se yon ti dlo vinèg la epi that's it, tout bagay pral rezoud sè m. Ou menm gason tou ki genyen li, pa neglije. Men ti dlo mwen genyen an. Wè ti dlo a? M ap vide li nan vèso a la. Epi, m ap pran yon ti vinèg tou, ki prèske ki menm jan avèk valè dlo m te genyen an. Ok? Sa se vinèg la. Mwen pral melanje li avèk dlo a. Ok? Kounya la, kisa w ap fè? Lè w fin melanje yo, w ap pran yon koton, w ap tranpe l ladan l epi w pase l nan po tèt la. W ap pase l nan po tèt la, epi w ap kite l repoze pandan 20 minit. Aprè 20 minit lan, w ap pran cheve w, w al lave li. Men pa lave l nan dlo cho, lave l avèk dlo frèt. Ou menm ki gen kap nan cheve w, pa lave cheve w avèk dlo cho, paske dlo cho a, li rann kap la rete nan cheve w plis. Èske nou konprann? Nou konn wè moun nou menm ki gen kap, depi n lave cheve nou avèk dlo cho a, li yo pa sòti vre. Yo pa sòti, yo vin kaye, cheve a pa pwòp. Ok? E answit ankò, ou menm ki gen kap ou lave cheve w jodi a, apre 2 jou, 3 jou, w ap pase peny nan cheve w, ou pa ka penyen cheve w tèlman cheve w gen kap. Ok? Mwen menm mwen fè li, mwen jwenn rezilta epi mwen pote l pou nou tou, e paske nou se yon fanmi, n ap ede m avanse, e si gen yon bagay, si gen youn nan nou ki gen kap ki poko ka jwenn solisyon avèk li, oubyen nou gen yon ti fanmi nou ki gen pwoblèm sa nan po tèt li, pa neglije fè sa paske nou pap regrèt. Fè li, fin pase li apre 20 minit, lave cheve a byen lave. E pa lave l avèk dlo cho souple. Lave li ak dlo frèt. Ou menm ki pa ka sèvi avèk dlo k twò frèt, ou ka mete ti dlo a nan solèy pou l pa twò frèt, men pa lave cheve nou avèk dlo cho, dlo tyèd. Ok? Pa lave cheve nou avèk li. E sa se premye resèt mwen fè. Gen yon dezyèm resèt mwen pral fè, kisa li ye? Se avèk yon sitwon. Wè, men sitwon an. Ou menm ki gen manjezon nan po tèt ou, ou menm ki toujou ap grate po tèt ou, ki pa janm ka dòmi tèlman w ap grate po tèt ou, lave tèt ou jodi a, demen si Dye ve ou pa ka sipòte l tèlman l ap grate ou, tèlman ou gen kap ladan li, ou pa ka sipòte. E lè w fouye peny nan cheve a, pou ta trase pou penyen, ou pa kapab tèlman cheve w gen kap ladan li. W ap pran sitwon sa, w ap koupe li an 2, ok? W ap koupe li an 2, epi w ap prije li nan yon resipyan, menm jan avè m, wè. W ap prije li. Men ni. W ap prije li. Epi, w ap pran yon koton ankò. W ap pran yon koton. W ap pase nan po tèt la. W ap pase l nan po tèt la. Pa pase l lajounen pou si w ap sòti nan lari nan solèy cho. Pase li pandan w pral dòmi, epi nan demen maten lè w leve pou lave cheve a, ok. E fè l menm jan, pa lave l avèk dlo cho, lave li avèk dlo frèt, epi pou kap yo ka sòti. Fè li 3 fwa nan semèn nan, sa depan de ou, se m pa konn konbyen fwa w lave cheve w, si e chak 8 jou. Rezi, si w pa ka lave l 3 fwa pandan semèn nan, lave l 2 fwa, fè l 2 fwa pandan semèn nan pou ka rense cheve a aprè w fin fè li. Lè w fin fè l, ou menm ki gen kap nan cheve w la, vini anba videyo m nan, vin di m mèsi, paske solisyon an, w ap jwenn li e m konnen w ap jwenn li. Paske mwen menm te gen kap nan cheve m avèk vinèg la, avèk sitwon an, tout bagay sòti nan cheve mwen. Gwo plak, moun ki gen gwo plak yo, gwo plak bay yo, mwen bay lòt moun li, yo sòti, ok. Ou menm k ap gade videyo m nan, pa neglije abòne, pa neglije pataje videyo yo, pa neglije ban m ti like la, epi tou pataje videyo yo pou mwen silvouplè. Lè nou fè sa mezanmi nou fè m kontan, nou fè m santi ke nou ansanm avèk mwen, paske lè w fè l pou mwen, lè sa ou ban m ankourajman pou m toujou panse pote bèl bagay pou nou mes amours. M toujou ap panse pou nou, panse pou mwen tou, pataje videyo yo avèk on frè w, yon sè w. W ap jwenn bèl videyo sou chanèl la, ok. N ap jwenn bèl videyo sou chanèl la, pa neglije fè sa, ok. Nou p ap regrèt e m p ap janm sispann di nou mèsi paske nou sòti anba avè m, nou moute. Se aprè nou menm, m pa t ap jouske la, paske mwen menm sèlman pa ka fè travay la. M ap mande nou ankouraje, ankouraje, chak moun ankouraje m epi n ap rive kote nou vle rive a. Ke gras Bondye beni nou.